Yeah, bonswa, bonjou tout moun, m espere ke nou anfòm. Non m se Coltchi. Se yon plezi jodi a pou m pataje konesans mwen ansanm avèk nou. Youn nan bagay ki sipè enpòtan pou yon gitaris se kòman pou akòde gita w. Paske sa ka rive w pa gen yon tuner. Donk si w twouve w nan sitiyasyon w pa gen yon tuner, omwen fòk ou zòrèy ou an mezi pou l kapab ba ou si gita w la akòde ou pa. Premye teknik lan se idantifye son kòd yo. Ok? Nou konnen gita la gen 6 kòd ladan l, se mi, si, sòl, re, la, mi. Donk kounye a se idantifye son an. Ann ale, se mi, si, sòl, re, la. Vwa m pa ka rive la. Ok? Donk, sa, se yon premye teknik. Donk, nou sipoze travay sa pou nou kapab idantifye son kòd yo. Dezyèm teknik ke m ap ba nou, se teknik similitude des notes à travers les cordes voisines. Kòd ki vwazin yo se, pa egzanp, nou gen mi ki se vwazin si, nou gen si ki se vwazin sòl, ensi de swit. Ok, ann ale. Donk, similitid lan la, 1, 2, 3, 4, 5. Donk, antre mi e si, similitid la twouve l nan senkyèm kaz. La, nou wè l bay menm son. Ok, nou pral etidye similitid antre twazyèm e dezyèm kòd. Donk, li twouve l nan katriyèm kaz la. M apiye sou katriyèm kaz twazyèm kòd la, epi dezyèm kòd la, li a vid. Donk, m ap fè yon ti desere sa, paske li pa ase similè. Very good. Donk, nou prale antre twazyèm e katriyèm. La, similitid la twouve l nan senkyèm kaz la. La. Epi pou senkyèm kòd la, li menm, se senkyèm kaz toujou. Epi sizyèm nan, menm ti bagay la. Ok, donk nou kòrèk la. Rezon ki fè nou wè antre dezyèm e twazyèm kòd la, se sou katriyèm kaz la mwen jwenn similitid la, se paske gita la, li menm li gen yon dispozisyon, yon entèval ant kòd vwazin yo ki se yon entèval de kat. Sepandan, antre twazyèm e dezyèm kòd la gen yon entèval de tyès majè. M panse ke pi devan n ap gen pou n pale de sa. Donk, yon fwa ke nou fin tèmine avèk teknik sa, gen yon lòt teknik ankò, si nou pa si si. Donk, nou prale n ap pase gam de do majè la. Ok, depi n fin pase gam nan, nou estime ke son nòmal, ebyen gita nou akòde. So, nou kapab kòmanse jwe mizik nou. So, m ba nou randevou pou yon pwochèn videyo. M panse ke nou pral gen pou n pale de entèval. Donk, tout prereki ke nou pa gen yo, nou pral chèche yo pou nou kapab avanse ansanm. Ok, mèsi bokou. Randevou pou yon pwochèn videyo.